Zek te n'a pas la coupe anto prince Garde katouche cartouche volé Garde bandi ka yo prend contrôle kafou fou aéroport la police envahit repousse yo. Direksyon pale nasyonal, chanmas, inite spesyalize fe keke Gan envayi, divers jounalisme ke pedi la vi yo Apre yo te fin, aprenn ke yo ta vandalize la kou de kont Jounaliste yo tal verifiye, ebyen sepye yo ki sove yo Telman modi chante Tel mò mò di, vide katouche ate, kòze yo pat piti, sa sürpriz pe bayisyen, nou pral pemet ouwe, goun lot kòze anko wè, oh oh, ge sondaj ki fèt nan la republik, oh oh, sitwayo fè konè 60% nan populasyon an votè, eh <laughs> eh. Hey, qui est ça qu'un président Qui compte un président C'est ça, nous prenons l'expliquer. Dossier éclipse solaire. Est-ce qu'elle t'a fait noir dans zone de côté Qu'on ne peut pas tirer les chaises ou le chita confortablement. Il faut pas rentrer la où c'est un plaisir. Nous prenons le bar ou tout tripotaï ça ou Mon timamite sans retirer et sans mette. Bonjour, bonsoir tout le monde qui est Encore une fois, je merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Merci pour fidélité et patience. Ou Mersi pasko like, mersi pasko abone, mersi pasko pataje videyo, sa fe nou plezi anpil. Anka yon lot fwa sou feng tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pola, pou la, pou pa rate oken videyo, zami yon fouko. Nou dege chans prezante ou yon ti kont aye, e kont sa ki sete, deman kontre yon zozo pou. Li vole, mersi a chak fanatik ki te komante, repons nan se pete. An pati kri krak pou nou vo kont nou genye zeb, puse sou oj glasi. Pa esite ki te eleman de repons pou la koun ya menm nan espas komante la, sa pfe nou plezi. An pi, an pi. Ko zek te gen nan la koupa ton prejoun e jodi ya? Hey, se premye fwa mwen mou moun bagay kon sa. Bandi envayi. Bandi fè koze La polis debarke La polis mette kou d'bal a te Bandi yo mette kou d'bal a te Ma praple yo Depi plis pase de semen Bandi yo genyon sel objetif Se arrive pren kontrol Palè nasyonal Ki tem montre yo koman ambyans lanteye Nè la koupat obres Jounè jodi <tri> Suiv, la me chèl kompatriyot, seke tsyen vivan kap pete kouri. Ou kap abouè, moto kap pase, sak potet wamoun, sak potet demoun, Il a dégagé, il a quitté l'espace. Eh bien, bon, Palais National, zone, la Cour des comptes, semblant diverses ministères ministère qui n'a capital là depuis plusieurs mois qui pas fonctionné, mes chers compatriotes. Eh bien, faut que je me dise, bandit, déterminé, bandit, il objectif, il c'est arrivé, prendre contrôle, Palais National, et j'en vais là, c'est un pile citoyen, ça qui a passé moto, et non seulement ça, sa tout, ça a poussé Bourret, ça courir ou couru eh bien, espace là complètement presque vide puisque. Il y a des gens qui sont la coupe porte prince, qui te compte passer dans cette ça chaque jour, c'est une zone qui toujours foule ensemble avec les chrétiens vivants. Dans l'espace, il y toujours des machines, toujours des motos, toujours des gens qui parlent politique, toujours des gens qui sous place, quel que soit le coin ouviré sous champ de masse, quel que soit le coin ouviré bon palais national, ensemble avec divers lot ministères qui sont dans centre-ville, là, il faut que je me dise, toujours des gens qui chita qui parlent, qui vendent, etc. Eh bien, mes chers patriote depuis un bel bout de temps manifestation pas qu'faite sous champ de masse même si machin qui qu'on a vendre sous champ de masse la police ça pas accepté que y aurait été dans un espace ça en autant de citoyens ici là qui t'a dit nous plus c'est extrêmement important patte étudiants et moi mm -hmm. peut-être quelques grands des gars chercher la vie situation ça et qui vraiment qui vraiment euh, met en déception et quoi une petite travail là travail là manquer effet mais c'est conjoncture qui fait que tout sentiment ça Devye? Devye. E, kom ou son ansyen, ou son moun ki, an pe age, e, esou kardino, e, tip de situasyon chalwa, pou je vle ki, en tak, ou ben ki, kom on santi yo. Bon, esou tagon mesaj, pou vwe se ki santa ki. Bon, mesaj a, mesaj an tagen mbo, e ase priyo ta pran baga la, a la baz, a la baz, ki ve dir, se pa solman we, mesye ki mete yo la, an kondisyon de fraksyon yo, mense podan, mense podan, génient aussi mm -hmm. et situation de misère peuple là qui mène mm -hmm. une bagarre là, jusque là et on bonne injustice sociale tout qui fait mm -hmm. bagarre une bonne sorte de revanche c'est mm -hmm. ça -ce on fait comme profession On fait comme profession on fait électricité mm -hmm. et on mm -hmm. fait travaux du bois et industrie OK on n'a compris bon c'est ma vie c'est les systèmes pour son ancien sur ça OK et puis m'a m'a géré pardon et, okay, Ba, moun partenye, anta ki yon sepo ente yaje, koman vi, janye. Bon pou peyi ya, menm pa kon, gen bagay ki kap fet, men sa depan de bon volante. Bon volante, epi se bagay, di difi se pou korijon mal, par li mal, men sepo yon korijon bi apote. San se bagay yo, bagay pa kabal de pi lwen. Efektiv. Ke kote li ven. Moun mako yon anje. Moun mako yon anje. Ya. Diz yon, kade yon katoz avek, joutyen la. Ha! Ansyen moun, le jow ap gade la, pe pa yisyen,

contrôle périmètre là avec son mm -hmm. chablain de lui même qui est là qui est dans la ville là on va qui est en bas là les mêmes mm -hmm. qui a contre carré avec des à mes déjà et nous venons même qui voilà on voilà on suivent voilà, la machine à fait bac machine qui fait bac on est ce qu'il a fait la base de biola mm -hmm. là on l'espace là Machine qui a entrée dans la base là. Machine qui est dans la base. On va connaître ce que c'est. L'autre jeune qui est entré dans la base. Voilà effectivement. Machine qui est entrée dans la base là. il a je là. Machine qui est entrée dans la base. Pas le même. Et nous, nous, nous là.

sur la fin de l'objet qui a à peine paraitre là mm -hmm. ben il y qui est entré dans la base dans la base de DDO, mm -hmm. l'OS1 et nous qui trouve le social masse là et jusqu'à présent, on a constaté la bonne et et l'Itaguéou même qui continue de progresser là il acteurs qui continue à progresser là, nous-mêmes hum. là, nous présents, que nous ne connaissons pas trop parce que nous connaissons que c'est compliqué, en plus, le hum. 4 touches a sauté dans la direction de la Air. nous-mêmes, okay. et nous-là, et nous, et en position, et c'est hum. des victimes. Et bien, nous, qui sommes victimes, mais nous, obligés, de ah. nous à couver et pour nous puissions nous, nous on à aller même. Malgré nous, il y a pile, le 4 a pas empêcher, et toujours gagner, et plaisir, citoyens, eux-mêmes, qui est passé dans le pile, là. Hum. Voilà, nous avons suivi la bonne l'a bingue là, et qui est à peine arrivé là, okay. l'autre blinde qui est à peine arrivé, et blinde eux qui sont entrés dans la base, ça fait trois blindés qui sont déjà entrés dans base, mais nous-mêmes nous, okay. nous, nous présons là. Et pas... Ça veut dire qu'ils ont quitté la ria et qu'il a le défaut midi, il a quitté la ria, il va manger, il va manger. Il va manger, il va prendre un repos, faut prendre repo, tout d'accord. Et qu'il a, mais nous-mêmes nous, même, nous mm -hmm. présons là, et pour nous montrer nous comment ça lui. Aller... On écrit la mort à un moment qui n'a pas la situation qui compliquée là. Ici tout rien à courir mm -hmm. tribord à pour empêcher au même niveau mm -hmm. quand mm -hmm. les balles esquives, c'est à dire les balles marron. Mais nous-même, -hmm. nous présentons là puisque nous connaissons la situation le compliqué à chaque moment et Utag toujours gagne l'autre. Rapide et collé, même mec qui vit là. On fait carine à mieux, mais jusqu'à présent car mieux mieux pas chômer. Je continue à plutôt que nous avec la police, mais jusqu'à présent nous rapide et décision pour bien que rapide objectif négamieux c'est conquérir par le national. Mais jusqu'à présent chaque fois qu'il fait tentative pour que pour le national la police mèmè toujou repoussè yo, nou mèm nou prezant la nan oute koman avèk tout amifide de koman sali mèm nye, mèm mèm ou nivou de Rilama, pou nou badi zon e chanmas la.

e inekesa li menm ki dejan li menm aki. E nan glama, e nou konen glama li menm ki genye, e plizye biyo li tarada, nou konen li genye. E tribunal, seksyon S, nou konen li genye. se rdli se sante de recepcion de livrezon de dokument di identite e gen y apowe imigrasyon de gei e nou konen la tou y ou denyen e gen y gen oni la li menman ki na pou eswa sa pou fe kat deman log la pishke nou konen se premedam Maxime Moise se li menm ki te responsable sa li menm se reswenjon Jovenel Moise y pe al son nam y fea y president li menm ki te assasine la Kale se soukouye 7 juye e la nou menman nou prezant la y nan glaman apsu pou nou ekoman la polisyon menm yo deja y prete di disposisyon pou kapap repouse neg ame yo même qui fait okay. plus pour si vous capable à attaquer une crabezi et parler national pour baser base mm -hmm. et baser la métro on a constaté la grande fillette 14-15 membres qui n'ont pas été là et au niveau des rues là-bas et tout pour baser la mère mais nèg ils t'aguent au même yo toujours et positionné toujours été là au même pour être capable et contrer carré nèg amélioré ça c'est la pose ça c'est machine et mm -hmm. là après ça, pour nous comment la police même qui déjà campé là pour contre carré nèg amélioré puisque nous connais nèg amélioré ils pas changé avec et ça et ils même yo gain pour faire, parce que même eu un et de temps accaparer le palais national, pour être capables de mettre les gens qui ont pu plutôt, Nous, nous, là nous nous là et nous sommes nous sommes présents, nous sommes présents, nous mêmes nous sommes nous nous là et nous nous toujours nous

e nou prezant la pou nou mwote koma e hmm. <inaudible> <La. inaudible> e mm -hmm. nou koman sa libe mdiye e nan boma e ki nap pale an la kose yo apil da somo, ba bezon di kose yo apil, kose yo preman apil mi pa pale avek lota ajan ki an da e blen de ya le mwen mwa konen jiska prezant, e nou prezant la pou nou mwote nou koman sa libe mdiye nan vil la ma, e pwiske nou konen vil la ma se yon zon ki vreman sensib nan boman la, nek ame yo mwen yon pasispan kreye la toblai nan perimetra men nou mwen mwa atake, e radis, citoyens, atake nou mwen mwa apdi e sitoyen, atake jounalist, nou mwen mwa Nous présents là pour nous montrer comment ça se au niveau de Villama. La police qui passe tout reconnaître avec Neg Améo. Mais nous-mêmes, nous présents là pour nous montrer comment ça va Jusqu'à présent, nous sommes capables de dire que c'est une situation qui est Vilama, Nous ne pouvons pas police toujours Neg Améo pas chôme. La police continue à contrer Neg Améo pour repousser repousser, pour empêcher Neg Améo de prendre le périmètre et parler national. Les causes sont beaucoup. Ah, la bobo passe. Eh, les causes sont beaucoup papa. bas ici. Bah mm -hmm. mm. mm. non pas fin droit belle dans la coupe de moins. C'est Jean que vous gardez là, mes chers compatriotes. C'est la police qui a monté des sons. se kout zan m kap chante, badi yo te fon kout tete nan ka fwa yo po yo envayi, la polisi te bake, sotan di a me chèr kompatriyot, se te radmare depi se kretien vivan, yo oblije la ge koyo, retire koyo nan espas la rapide rapide, paske bagay la, li te tete anba. Men, ki te m ekspliko yon bagay, sa ka pase jounen jodi a me chèr kompatriyot, gen moun kap rampoz, Yo sezi, peyise si, peyise la, pre lan mwey. Ah, a, a. Pa fe sa. Ki te hipokrite. Map di nou sa mwen men. Paske ma kliyansan ma vò. Sa, sa, sa ka pase jounen jodi ya. Sa ke plis pase dizan. Ki yo ap prepare sevel nou pou li. E, tout an tan wè de zot tap multipliye. Mwen men mwen mdekone. Gon mate ka prive na prive na kaf ou sa a. Bon mè kisi ke non bagay. Tade bien. Nou rive nou kafou nan peyi da iti, nan ta pase yo soutan maman ou soutan maman pam, fòk mwen di yo, vole senan 8 li de kon mache. Ou rive nou kafou, jounen jodi ase gran, jounen jen gasou an tout moun ap gade, e alò, lapra le zamni. Li nan zon nan tout moun konel na vole, yo rele le chef karima. Sa pou ko jam anye. L'amdou nan pas passé c'est dans nuit moun qu'on a al volé en cachette. Comprenez bien mes chers compatriotes. Les gòn jeune garçon qui volent dans zone là, grand moun ni c'est expédition fait des yèl. Se go dé loyo tire des yèl pour yo courir des pour que li allez nan pran yo. Lor quand tande moun brale souvent c'est moun qui fait mauvais zak, qui p'a pas tourner dans pays encore, qui te volé, qui te fait ka des jacques. Eh bien qui ça qui passe, mon obligé de retirer colle qui était bout terre parce que pas des pièces famille qui va accepter petit yo rentrent dans fami l'autre famille yo va le traiter famille ça des voleurs des gangs des terroristes donc pièces mon pas veut petit yo rentrer dans mauvais famille c'est comme ça bagaille là c'est ça qui fait mon a voyager sur mon et tel pas quitter petite li rentrer dans n'importe vie côté et non seulement ça tout le pas quitter petite pour, et eh bien Gagnez n'est pas d'amis, mes chers compatriotes, parce que vous si petit lague, mauvais amis, vous l'entendez, eh et bien, Intel tel ta tal n'a volé, petit partout, tout, vinti volé. Et bien, les ça, grand moun yore te kampé, gon ling pou ligne gon ling pou kembe, yopapa kseptou, ou fait n'est pas de zami. Mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est gon époque dans le pays d'Haïti, ou même qui pi grand passé m'kap koutem. Pour débarquer nos zones, li pas vraiment facile. Souvin nan zon nan pou premier fwa, ouge pou pase nan kajen, pase kajen ki te genye, ouge pou pase nan kajen nan pou baye informasyon pou di, men kote ki es ou veni, men kante te tan wap fe, men ki es ou ye ki kote ou soti. Dok, tout bon bagay sa yo yo, tout elimine. Ebyen, fok nou kopren, lè la me fin graze, nou pral monte la polis nasyonal, E la polis nasyonal nou pral monte a raplo nan ki kondisyon l te monte se nan epok te geye plis pase kez mil soldat amerike sou teritoar e ki yes ki te vi nan seman veyo se jambetran Aristide. E le l fin graze la, me l te bat le stomak li pou l di kon sa se premiye fwa l feze a rentre an davant pou la. Pa gen problem. Lo fin graze yon institisyon, yon fos legal, yon akweli. institution, sérieux, comme ça, quel que soit le problème, ce n'est gagné, c'est pas seulement dans le pays d'Haïti, là, mais qu'on, on en tête en bas, coup d'état, fait, mais, ou même en tant que chef, formé ton nom, dimension, c'est pas haine qui pour remplir, remplir, ses velou, mais il y a façon pour que, ou faire politique, ou, ou marché, il y a façon, moun, pour aller, pour pou attirer, pour mettre au chita, même quand on pour faire gain confiance, nan et non seulement ça, tout, pour faire au travail, nan etere et peyi ya, jan sa sipoze fet. Me kome ta done, nou kone, depi apre depar du valye, depi se moun ki di yo rentre nan dosye demokrasi, demokrasi ya se konkou vole kap fet nan l'Etat. Se konkou vole selman, chak moun ki pren tet peyi ya, se milti milyonè yo vini, apre sa, ou ta de apre la mre, le pep pa kase si, le pep pa kase la, etan diske se men, yo men nan kon, ki vole l'ajan populasyon. A. E pi, mèdame, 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 Là like qui ont fini de graser la main, tu as un chat, tu as un hélicoptère, tu as un avion, tu as un paquet de matériel. Nous levons tout, nous coller dans la main, ça nous vend, ça nous fait cadeau, nou, nous baillons. Ils disparaissent dans le pays d'Haïti. Ça, c'est vous. Eh bien, Kounia, y a là, Aristide t'a déclaré, et non, faut que la police monte rapide, faut qu'on prenne formation rapide, rapide, parce que force étrangère qui l'a, l'est pas bien que nous rappelons, nous avons plusieurs journalistes qui t'a posé la question, quand au dans constitution pour force étranger débarquer dans le pays d'Haïti. Rappelez, au peuple ici, journaliste, si là, t'es mouru, et des divers journalistes qui morts. jusqu'à présent, nous tous abgadassassés, mais pièce, moun baguette courage pour qu'on vous dites Intel ou tout y est Eh bien, nous fait 100 yo. Coulé a faut payer pour ça. C'est pas des à trois journalistes. Équipe criminelle ça ou pas manger. Équipe rat pas ça ou pas manger. Et nous toutes connaissez au même qui fait chimer cocher en Samakyo. Mais pièce moun pape pas camper pour dénoncer parce que nous toutes peur mourir t'en bien Eh bien, mes chers compatriotes, même président Aristide ça te campé En cité Soleil, rappelez-vous gang ni en même temps qu'on responsable la police et puis il exige responsable la police là et demoiselle ça après elle mourir peut pas ici dans conditions difficiles et jusqu'à présent justice pas jamais à Christine rappelez-vous eh bien les les policiers ils faut fallbaillent bandit la main donc naboul figil policier là t'es dit le comme ça mon cher président attendez bien on pas qu'à un moon qui illégal la main Mpa kap fè alians, mpa kap fè la pè ansem avèk o moun ki gen zam nan men ki ilegal. D'abord, anta ki la polis, se pou depozi le zam epi lesa nan baye lan men. Titit gade, chef lal di, Christine, Christine! Epi sotan de ya, apre kek jou pe pa isyen, yo fizye polisye la, ele yo pran kwa yo gal gade, yo te violel. Qui cote ça passé là sous tabac jusqu'à moment on a parlé ensemble avec ou là lumière pas chambre fait sous assassina Christine. Lors nous paye on président camper ensemble avec ou équipe gang gang yon a passé en même temps la police la li dit la police bail gang là mais fait la, la paix. Devant tout nous tout comme ça. Et la là image là nous ka rappelé nous. Les actions poser pas de pièce exemple qui tracé pour dire, Monsieur le Président, un n'y a pas continuer comme ça. Bandit après bandits, la police après la police. Il faut que nous comprenions que nous ne privés. Eh bien, mes chers compatriotes, les bandits a pris yo Ils a tellement senti qu'ils avaient le pouvoir. Ils ont eu le président, ils ont eu le premier ministre, ils ont eu le ministre, derrière, ont eu le chef de la police, de et non seulement ça, ils ont eu le directeur général. Ils ont dit, fois ça, il faut que nous fassions sous à Souchesbourg et à tout. Les au pays, vous bien, Ou pral geye, ou prezident. Prezident si la, se nan bou l fi ki nou tout li de kon ap mache gouye, sou tet cha avek ti pantalet. Lap di betis san kampe, lap de respektan. Fem, nou tout kon sa. Men nou dam ou lel di betis la, nou kaka kaka, nou ri nou kample zi la da. Jiska skel te tombe chante bandi legal, e jounen jodi ya, fok mwen di ou ke gang legal nan peyi da iti. Ou ka pa kon sa, men gang legal. Lorsqu'ils viennent au pays, quand choisi ont choisi de mettre la route nationale, la ont touché l'argent. temps en temps, l'augmenter prix prix Donc, les ont passé la quantité l'argent pour Bali. Et ceci, c'est se pour seul côté. C'est se presque dans toute rentrée capitale. Ils a fait payer les pour qu'ils soient capables de traverser. Et des fois, ils ont payer l'argent. Et puis, s'ils so pas satisfaits, ou bien ils la montée dans tête, ils les balles sur chrétien vivant autour Page la polis ki pral fè operasyon, page piye sotorite kap pou an yon desisyon serye kontre kriminel asasinsayon. Fok nou te konen gomate kaprive, ebyen nou pral jwen badi kap tire sou palenasyonal, paske le chef polis, le chef polis. responsab peyi, prezidant, minis, premier minis, pase, premeda, matmoazel, zemesye, direkter general yo, yo tout net yo ap finanse gang, go maten kap rive gang nap di, mpa pren lòd nan men nou nou fwa sa fòm al fòm chita, fòm bren desisyon pou tèt mwen, gang nap di wò la, fòm chef tèt mwen, mpa genye, oken moun ma pren lòd nan men, lpò ap di mfe a goj, ffe a doat, men l'esensyel kounya la, mwen msa kap fèm peya, kote neg yo ya, pase si yo ap bom zan, si yo ap bom bal, si yo ap bom la, jan Et non seulement ça, tous, si vous collaboré ensemble avec nous, vous voulu me craser, vous voulu me mouler, vous voulu me tuer. Eh bien, mes chers compatriotes, qui est qui prend le passé dans le dossier eh? Gang <laughs> Yogo Mbomata, vous avez dit, ça passe qui fait un président, puisque comportement président n'est pas différent ensemble avec nous. Comportement premier ministre n'est pas différent ensemble avec nous. Eh bien... Le chef police-là n'est pas différent ensemble avec nous, sauf qu'elle a un uniforme, y a plus de relations, il parle avec plus de monde, a même des choses avec les gens, elle a même Nous pas qu'à côté dans le pays, mais nous-mêmes nous limitons. Mais lui même fait des crimes, nous faisons des crimes tout. Elle a kidnapping, nous avons kidnapping tout. Donc, ce qui passe, qui fait, n'y a pas de tête de national. Il faut que nous comprenions que nous avons une bonne matin à prouver que nous fait ça. Et mes chers compatriotes, dernier événement qui s'est passé là la, avec l'assassinat. Président Jovenel Moïse, il faut comprendre que ça lors a pays, et puis, il y a une équipe qui fait partie de l'opposition. Les gens qui font comprendre, ils font partie de l'opposition. Hein? Et puis, ils vont au en ça, ils ont réduit le pays ensemble. Qui pays a réduit le pays ensemble? Et puis, ils réduit ensemble, c'est comment? C'est utiliser le gang. me toujours dit par Boris, c'est que le gang joue un gros rôle dans le dossier politique dans le pays d'Haïti. Sans le gang, il n'y a pa pas de politique. San gang pape genye politik nou kles ou sa, gang yo son groz outi nan dosye instabilite politik pou politik se kapap fe la jan devan deye. Se konsa bagay la e? Gang yo son groz outi, me chèr kompatriot. Lè ke on senate kapel di konsa, gang yo rejwen nou pou nou touye prezident ansam apre sa, nap gade komon kapap aranje nou. E ou pral jwen, babek yu ki pral temwanye, Yuri Bali, Boulos Bali, André Michel Bali. Or, oh, se moun sa yo ki fin chou devan bon, kapman de intervensyon milite parge problem. Me enou men pe pa yisen, ki san ap fe ansan avek dal kriminel asasen sa yo, ki detu avni nou, ki detu avni pitit nou, ki maltrete nou, ki chifone nou, ki mette nou nou sitwasyon ki ekstrememan difisil. E se pa sel moun ap e idayiti kap soufri, moun nan jasporat ou, yo ap soufri anpil le yo gade, yo ge kob sou kane yo, yo te ka desen vin foti bizis nan pe idayiti, men malerese man, Hein? Mais, malheureusement, m'a dit ou, mes chers compatriotes, yo pas qu'à descendre à cause gang qui envahit pays à tout côté. Gang dans l'État, gang dans tout petit coin, gang dans tout quartier, quel que soit côté viré, c'est gang qui fait c'est gang a bien passé. Donc, les gars, un anciens sénateurs qui l'a, qui pour voter loi, pour faire proposition de la loi, pour renforcer sécurité dans pays. Et puis, il dit que les nous pour nous tuer président. Les le la police passe -il, mais li arrête les bandits. Et puis, les militants politiques, ils vont aller dans le commissariat à faire des pressions sur la police pour libérer les jeunes garçons, soi disant les militants politiques. Et bien, il faut qu'on te connaisse, qu'on gangs, ça aurait pu faire seul. Qui s'est-il élevé Il a pris direction par les nationales, il a pris direction par parce qu'il a estimé que les gens qui n'ont pas ça, ils n'ont pas pu le dire, ils n'ont pas pu le proposer. C'est ça qui a passé là. Même ça qui a passé, a pas étonné. Ce qui fait mal, c'est les cailles malhéries et malhéries à bouler. Ce qui fait mal, mes chers compatriotes, c'est les moelles écoles à bouler. C'est ça qui fait mal. Ma classe sous ça ensemble avant. Mais si c'est caille politicien qui a boulé matin midi soir, franchement, ma dit ou mes chers compatriotes, ça pas dérange-moi. Si c'est caille oligarque qui a boulé, ça pas dérange-moi parce que je connais gang yo ensemble avec eux pas de différence. C'est 31 et vingt même temps yo ils font celle pour détruire le pays d'Haïti. Ils font celle pour qu'ils soient capables de ressonner peuple haïtien. L'autre, il y a des kidnappings qui font, les politiciens font l'argent pâle. les oligarches corrompus font l'argent pâle. quand ils font l'argent pâle, qui est-ce qui perd C'est les gens qui piment, c'est les gens qui bataille. c'est les gens qui cherché la vie, c'est Timadan Sara, c'est les professeurs, c'est les docteurs, c'est les gens qui payent peuple haïtien. Il faut comprendre une ça. Lorsque nous et pourtant des... Tout politicien en opposition choisit de faire un seul ensemble avec gang pour déstabiliser le pays. En tant que force légale, en tant la police nationale, ils ont créé un gang qui relève fantôme 609, un groupe terroriste qui marche tout, écraser, boule. Nous rappelons nous qui quantité de dégâts nous fait dans le pays. Ils ont fait tout dégâts, ça dégâts. Est-ce que la justice est Qui sanction prend contre l'on nous paye et puis la police pral faire opération, pral traquer Izo. Et puis Iso est en joie d'information. Il arrive et est en fouille tout, sac Kaïsak sous tout, pour faire chat tomber dans tout, pour prendre tout, pour couper. Plus passe cinq agents soit tombés dans village de Dieu. Opération a gâté. moun qui était sous donne, après les sacs qui gen téléphone, nan les sacs qui gen téléphone, il dit lui-même, il a mangé, il n'est pas responsable. Les policiers sont morts pour dégrager. Les gangs sont là, ils ont ferré. Au contraire, ils viennent venus plus tard, ils viennent eu plus d'argent, ils viennent venus bien passé. Et tandis que la police continue à bien chercher, les policiers sont morts pour détruire. Il faut que nous connaissions le carrefour, nous avons arrêté. Et bien, elle extrêmement difficile puisque ces derniers lignes droites là nous pas ici. Donc, les ouais. comment la police a communiqué des informations dans la police? Comment des politiciens après l'aile pour dire faire à gauche, faire à droite, mais qui diversion pour faire, pour retirer tête dans une situation difficile, mais qui diversion pour faire, pour pas mourir, mais qui ça pour faire, pour être en vie, mais qui est ce pour kidnapper n'a pas capable jouer plus, qu'on a Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, les gangs n'ont pas de paroles, ça, ils ont. Il faut qu'on ait une matrice qui a été il ils ont dit, c'est eux-mêmes qui sont pour chef pays, parce que tout le monde qui est responsable, ils ont lâché dans le fait des ordres. Les gangs non ouè façon l'a faire des ordres et les jeunes des politiciens qui encouragent-les, les des juges qui ont fait couvrir sa police, les des avocats qui défendu la lui et bien on mettrait des temps go matin, c'est plus institution. C'est lui-même y a brûlé pour que on contrôle parce que anti eux même ensemble avec les politiciens yo yo pas différent c'est des Caméléons frères et sœurs bien aimés. Oui. Paske yo ap diket, si m ka fè yon kou dnapin pou seksan mil, pou desan mil dola, m bra lach te zam la, da gwo kantite l ajan pou m bayi bosman. Me bosman ki nan espas la, m bakon ki kantite goup gangi gen, l ap finanse an menm tan. E non selman sa, tou kote bosman ye nan pale ya, m bakon sou ki richas li chita, m bakon sou ki kagezon l ajan ke li chita. Et bien, qui s'apprend à le passer? Même moun sa yo faire complot, pour yo assassiner, pour yo capable fouiller la caillou. Même si yo pas bien est bu que, un bagay vraiment, non? Mais l'essentiel, a fouiller caillou, pour yo passé. passé, Yo ouais, ou pas différent, ensemble avec lui. Parce que yo même yo qui bezam, yo fin exécuté, mais c'est ou même qui relève, qui passe, l'autre qui dit yo. Mais qui ça pour le faire? Donc, dans sans ça, mes chers compatriotes, ou pas ou en complot? Ou pas bagay la difficile? Ou pas bagay la compliqué, T'en bien, oui? Opération en deux village Fett, Plusieurs agents soient mourir peuple haïtien. Je vous dis m'a parler ensemble avec vous. Quel côté dossier s'est passé Est-ce qu'ils sont arrivé et bien condamnés qui était la cause Les policiers sont morts. Jusqu'à présent, la police la marché pété boîte, tout le monde a gardé le temps pour être haïtien et a espéré en l'autre Haïti. Quel côté n'a pas besoin qui kote n'a pas qui côté n'a pas le qui côté n'a pas le download, eh bien, l'autre Haïti, ça, nous ne pouvons pas choisi change de changer si de d'épaule, des nous ne tout le gain sous la tête. Donc, frères et sœurs, bien-aimé, les gens actions, ça va passer. Les vais regarder comment gang a défilé dans port au prince. Oui, bagay la grave. Oui, je Mais faut que je dise tout. ça ne fait ni chou ni fret. Si tout il va aller dans la bonne direction, comme il yo dit, il va un coup de main, pas de problème. Attaquer les politiciens, attaquer les oligarques. Paske mbo ko chamwe klas boujwa salop konsa Mbo ko chamwe klas politik salop konsa Paske klas politik na peyi da iti Et ça qui belle, nest que la fin, quand elle battait ensemble, avant, t'es balisant, on te dit, quand elle est barricade, c'est l'avenir. Et puis, quand elle est finie, elle a fait tout intéressant, tout pas très connaître, ou passer sou passé sous passer là. Et tandis que nous t'en sommes, bagaille au papy, pas ici. Donc, dans ce sens mesdames, mademoiselles et messieurs, il est important pour que nous mettions en question de ces forces d'intervention militaire, militaires. Il est important pour nous connaître. Et manger à bas, nous, est-ce qu'elle est de bonne qualité? est-ce qu'il y a de bonne qualité? Côté mettez-nous dormir, est-ce qu'il y a de bonne qualité? C'est extrêmement important. Sinon, si nous pas ça, on va cacher des nupies devant, on va galabral puisque déjà il y a une prophétie zombie qui pendait sous les États-Unis d'Amérique pour l'année 2024 la. Madame, mademoiselles et messieurs, eh bien, chahis sa sous-tête, li tombe sous-épaule. Fak mwen di ou, genye, eh bien, na komune Tigouave, citoyen sa ki debarke na radio Preference FM, met mag li poté plète pou yon individi ki vle rachel ansam avek tout pitit li. Kouze ou papiti, mwen evite ou tande ansam avem. Jounen lundi, 8 avril 2024, Mpapou mm -hmm. souvan nan radyo Preference FM Chak pa se metman Yvan yon An lot fi pareli Yon kon mm -hmm. nan an akredi Mary fi salvan Kon nan an akredi ya Ensi ke mm -hmm. fi ya Menase l pou tou yel A tout piti ah bon? ti Non wam non, se woudin il do Koto habite Koutis nan sit nan djokan Lajou 25 an Mary ou Se fle wili. Sak pase men. Mm -hmm. E klemen ah, lwi, mwen li 1,600 dola kon anana. Ok. Kredi pou l payem. Li pa fle payem malde kob lan anamil. Li di me pou m pase ya depitit mwen yo. Oh oh. Ape sa li yote l di mkosa. Lap touyem. Mm -hmm. Maril di mkosa lap rache maman chep. Lap boule kay mwen. Oh oh. oh, oh. Yap touyem depitit mwen yo. E klemen lwi. Dje l fèd Jean-François, vin mm -hmm. nan radyo preferans, la vi m nan merik lè men, la vi pitit mè nan merik lè men, la vi marim nan merik lè men, ki di la touye m, la boule kaj mè. Pouti kè nan nan wè la wè? Dje l fèd Jean-François, ma chè babou chè mè nan chè m kalon, sou tèk kòp mè, di mè pou yo touye m, yak touye m, yak touye pitit mè, yak touye marim. Ki Vin nan radyo preferans la vi m nan mè yi Klemen, Jean-François, tout diè l'fèt. Vin nan ah. radyo preferans pou depitit mè yo, soukot Klemen, Louis, diè l'fèt Jean-François. Mm -hmm. Vin nan mm -hmm. radyo preferans pou Klemen, Louis, diè mm -hmm. l'fèt Jean-François, ki di la touye marim, la boule okay. kari mè, la touye depitit mè yo, tèt fè marim, soukot yi Klemen. Vot mm -hmm. fe mal man sou koti klemen Zotey mm -hmm. fe malman kav sa koti k fart Port Sam gen sou koti komen Gen depiti gagso Tete fe malman sou koti komen Zotey fe malman sou koti komen mm -hmm. A tou djel fet nou mm -hmm. Tout sa yo gen sou koti komen nou Dje fatt ap f Snow Franswa Vot fe malman sou koti komen Bake yo di ak tou le man Soutek kop mwen akon mwen yo fin aste nan men, mwen yo pa vle pe yon. Le ou tap aste kan nan men ou, le ou sa woton bon moun pou yo? Oui, le oui. pou sa yo e men de pi apaste nan moun, yo e lo mama, yo e lo papa, yo e lo se, yo e lo ma, ren. Poutet lo fin ven yo, pou yo ka di ak tou yo.

Bon côté, commissaire gouvernement, attendez. Comme oui. tout le faut faire oh, ça. Et eh, commissaire gouvernement a invité pour éclaircir les mm -hmm. pour rembourser l'argent, pour restituer l'argent. Oh, oui, Et, Et pour menacer l'entour oh, Oui. Pour enlever capable d'enlever les menaces. Exactement. Mm -hmm. Exactement. Comment est encore Woodlin Hildo. Dégagez-vous quand même. Dégagez-vous quand même. Allez, côté commissaire, attendez. Allez, porter plainte parce que vous n'avez pas qu'à de manger quand nous. Yo fin pratik an nou, ebi kounya la yo soti pou yo manj yo souk an nan. Baye la pa pase kon sa. Nan. An moun tigwav nou, nou bat kon sa nan, ba kon sa k pase. Eske si baye yo gvin difisil. Sof ke sa m konen tigwav se kotek toujou gen jistis. Lòt an de demoun gen problem, yo ale la jistis. Poutet sa se lòm reme tigwav. Mem sou tade tout kote pa gen jistis, tigwav, sistem jistis la toujou ap mache. Sa, depi lontan freze se bien eme. Nè kon al tigwav sou, avom dinou sa. Ha? Ah?

Eklips la frapè, kap fè eklips solè sou pou liyo Nan sa eklips savon Sop fè la maman A fwote yo, fwote yo A seti savon eh, la ve sou Padè la lin avèk solè la plis la te ap fè koze La lin na fure kol nan tchakal passe ant solè la ansam avèk la te eh, eh, Ebi mami mèm la prepare fritay pou aswe La passe savon Sou pou lyo. Frote yo, bubu, frote yo. Frote yo, gen tache. Wa yon ti klorok si ti mistolin. Si bikabo nat. Si digo pou fe yo blan. Zami, tan dat mbala va digo, mesye. Ou gwa mwad lo wal nan, lo pe pa isye pou wap la ve. Pi rad blan pou se yon ti digo. Fish, rad yo bel. Rad yo bel. Lo fini chouchou balon ti klorok, pi e yo pa fin blan. Ako, kat nan ki sa. Moun kat manje nan la wou. En tout cas, eclipse là pas pour la nuit, non mes amis, c'est pour la journée seulement. S'il vous plaît. Si eclipse là, c'est seulement pour la journée. Ave dit mon yo ka prend gou savon. Yo pas mettre bain dans bouche. Et pour seulement eclipse là, pas là pour bouche. Foubi maman, foubi. Mettez du savon, mettez ça mes amis. Lavez le pas en balle. Bien froté le baïn, savon tout. Mes amis, les causes sont au gars pour que pour les gens qui dans la rue. Hey, Ou reme manje fritay Depi li jou se ka yi machan Wap manje ten ten Wap manje la fiyan Si tou nan wite Wap manje ten ten Se fritay ki brel fet eh? Mkonen mm, Defwa goun ti bou yon chou yo kon nou fe a marinad Goun ti bou yon chou piye pou l zel pou lada mm? Yon met ti chou lada Yon met ti fey Kama fey saril anko Awa ah, ki fey wi oui. ah. Kama fey saril anko Fè epina, yo me ti fè epina, pe pa yi si yon ti chou, yo me te. Nan, a chen bal mrap ton birot la. Ale, mpa le koze a pou pepla. Yo goun jan, yo me te ti chou, ti pie poula, epi yo me ton ti poud farin, ti sos la kole, epi marinad la desen la da. Lo fin manje marinad lo, konde nan ti sache ou baoul, um, ou pete l pa anba, epi wap sou se sos la. pa do ap sou se sos la epi ti mout chou ap pase ton mene ou chou se. Ou adzou pat kon fè sa? Vin deman tim. Yo ba ou ti marinad la beba yise nou ti sa che. Epi ge ti sos la dan. Epi yo met ti pikliz la la dan pou ou. Sos la. Ou manje marinad la. Marinad la gonfle nan ti sos la. Epi gen ti mout chou mou epi gen pikliz. ti de loche ou a gon tipiqué il va foir bon gros piqué non un petit chauffer là dedans et pour passer, pas oublier bouche sachet à toi là ou son ti tout dans mounda sachet et pour gonjon pèser et pour branti de loche sauce là et puis ou pral les ti o chou yo c'est ah Ayayay, ay, ay. alon peyi sa papa, kakadon, kakadon la dou se ou fen bedi, ne gyo kriminel, <coughs> adche la vi sa ou, mande bon dieu padon, ou jounon ti marinad, ou jounon ti fritay, padon pral lave, pata yi se riyonet, pepa yi se. Hmm? Je madame na pase sa avonsou pou la, ma konen soute kon lava di go, ki te m ekspliko. Lo we, ou koman sa pousse ti tete, an pou ou fes ki te m banouze. là commencé pou ses petit été en province mais pas ici et puis grand moun hein y a bon gens met le sou et pou même ou va laver rade parler de sale la caille chaque issue ou ga pou aller laver des fois grand moun yo kon di yo pa gen kò pou yo bon pou acheter savon mais rendez-vous à tellement bien cassé on va pas rater dette là et toute base là k ap réuni ces colonnes pou laver ces banques nous va le faire dans glo wakay <laughs> hey! ser yo konen an province chak gran moun yo gonseri, gonseri de napon blan gonseri de napon blan gonseri de gro nap blan kome yo fe nap meksiken yo gonseri de dessin yo fe ladan yu. moun ki fe bodri, baye, non. eh, yu, bodri. bodri. Yu gwa, yu gonseri de fil yo achete Ou ka pase ne pot preske kenjou nan fe, ou bel gren dra, wap fe bel gren nap pe pa isi. Wap fe soupla, si nap pou, pou nou fe ba isa yo byen, ou kon nou loli va gran moun, fwa apren fe yo. Wap fe koshe, mpa telman tou reme fe koshe, mwa reme se nap pou, de reme fe go nap. Ki te me ekspliko, wache te pil toal, toal blan, e bi koun ya la, ta de byen oui. Gon série de dessin, leur besoin de lever dessin. Ou qu'on comment lever dessin? Au gonjant, ou, gon ou mettez charbon, non ayant six porte ou bien godé aluminium qui est machio. Et puis ou utiliser l'huile masquée Et pour mettre yon toile couchée sous l'autre là, ça qui va lever sous l'autre toile là. Godé chaud, a qui tellement chaud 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 non? Et puis, qu'on y a là, l on passe l'huile masquée, on y met dans la tête, pour capable bien gérer la façon à plever l'œil pour passer, et pour passer le sous-toile là. on met mettre une toile qui vient l'huile pas en bas, tout, pour capable lever des cire sous l'autre toile là. ici, sérieux. Des fois, on met mettre l'huile dans le cheveux, les goudets n'ont pas tellement chaud, les goudets n'ont pas chaud, on mettait l'huile dans la feuille, et puis on mettait l'huile dans le mi Yon met sa yon pran desen an, an la E pi yon met tout lot toal la an ba E pi yon passe le sou li E pi desen an li menm lap leve Sou lot toal la ba an ba ay, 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 mounjou, <laughs> Ou leve Desen an pou sa Sou lot n apon wan Sou lot bout toal la alo Ko ny le kon fin leve desen an pep ayisye Ou pran ale Bo kote moun ki ven Twal fil e Moun ki ven bagay kouti si yo Spesyalman Wache te pil fil ou Sa depon de ki dizay wap fel adan Ki koule wap fel adan Wache te pil fil Wache te egui Si egui pi ti yo wache te Wache te fil E pi kounya la Ou pral komase fe nan pou Desenyan biyen chita E pi kounya la Ou pral leve desenyan nan toal la Hop leve el E pou fe kontou Fe bel bagay net Kounya la meche akou patriyot Pabli ye Toal la le ou leve desenyan nan lot la Lonti jan sal

pas qu'il y dessin. de belles dessins, pas de lignes là-dedans, pas de type de toile pour faire eux-mêmes. Je pense que c'est tout. Je ne sais pas si vous avez peut-être pas là. et il faut que nous pour nous déposer, Nous déposer bout de toile. C'est intéressant. Eh bien, mes chers compatriotes, vous ne pouvez pas laver sans la la que vous ne des pas de toile. trois de comme ça. Et vous êtes toujours blanc. Vous êtes toujours blanc. Dans la semaine, les dimanches avec samedi, les week-end, peuple haïtien, sont plaisir pour aller chercher belle nappe pour aller couver sous table, pour aller Pas oublier, il y a des gens qui viennent manger sous table, des Des fois, on fait exprès, on lever sa pipite et on met sous table pour aller à la salle. On façon, dans mes mercredi, pour aller laver. Vous comprendre. Vous allez laver dans mes mercredi. Vous <laughs> allez faire banque dans le loi, qui besoin Les vacances sont sérieuses. Eh bien kounya la, mes chers compatriotes, pas oublier l'école. On sort l'école à midi, mais depuis mardi après midi, parce que dans la dans la il faut que me dise c'est le mardi qui gagne quoi gros jour marché. Là pour que ou manger l'école ou se, madi, bon la, ajan, ke, ou ou se Si toutefois grand grands y a pour y pour acheter ça avant lave. pour laver. Il faut où bon, gen, bon gen rendez-vous. Fwa proteje randevou. Esko komprenzen yon? Dok nan sa sa ki so fe, la jen ou ba ou pou manji ya ou semble kob la. Ou ge t'achete savon. Te kon gro ba savon sa ki te konvan 15 goud mga plem. Kon gro ba savon. Sa I ka lon ge sa. Kon gro ba savon. Sa I ge de mak I gro mak lada. I lon kon gro ba savon. Te konvan 15 goud. Te kon tipi tik. Te konvan pou, 5 pou 20 goud kon sa mba ga plem. Ti savon sa ki men. Ou groba savon an, se savon groba. Lo achete groba savon sa, sou gen 25 gout ou bon pou lavan bel ki vet kade. E savon an te kenbe. Le kou pren savon sa so fe, ou koupe savon an, ou rachel, epi ou mette l non toal nan yon dlou. Epi kou nyal la, le savon an koman se gonfle, ou fe boule ansanm avek savon an pe pa ishe. Asi lo fe boule ansanm avek, li yo souvan di, li di replis. Te goun lot savon, kote rele savon de pal. On bout savon blanche. Defwa gen yik bon, defwa gen yik pa bon. Ti bout savon blanche sa yo te konvan 2 pou 5 gout, defwa yo konvan yo 5 pou 10 gout tout. Le wachete savon sa, epi wachete 1 groba savon, le konsa sa so ou fe, ou meti savon an boui, ou rache groba savon, ou meti la den, parce groba savon ki an ki me empil, ou melange lansam avek ti bout yo, yon fason pou ka fel fet de 3 boule. Le opra lave, yon fason pou itilize savon an. Ou itilize ti bout sa avon sak mwen che a pou lave ti rad pit, si ti rad ti si, moun bay sa ou etc. Etadis ke rad leg, lis, bel, drabel, nap ou itilize lot basa avon an pou lave yo paske basa avon an ge pi bon sant pase bout sa avon an. Paske souvan yo kon ap eksplike ti bout sa avon an pep a isye, se reje res basa avon an. Sa ve di li win gon mou ve sant par rapport ansenm avek gro basa avon an. Len ko gen 2 boule savon fin achete yon gro ba ou fon boule E pou achete 4 ou 5 ti bout kon sa pou 10 goud ou fel fon lot Gro boule savon, ou gen 2 boule E pi kon yala, sa ou fe, ou achete 5 goud fab Len m nou achete 5 goud fab la, te gen fab pou 5 goud la ou ay, Ayayayay, gen mon die Jounen jodi ya, fab yo ap van pou 5 goud Bon, pa kwen yo van pou 5 goud fab, an kon an pe yi da iti Men m rappele, m pe pa iti en devenye fwa m da achete fab Fab yo avan pou 5 goud la msezi, se bagay wote kon ap achete 1 goud. Se bagay wote kon ap achete 1 goud. Le wachete 5 goud fab, yo preske ple yon ti sachè. Roze e blan fab ba ou. Sa debyen. Wachete fab la. E pi, defon ka achete klo woks. Le wachete 5 goud klo woks, yo son gro pake klo woks yo ba ou. Da bitid le yo kon... Wakun... ap itilize kloroks la kay, koman nou fel, nou pa jos pran kloroks la vide, pou ke, si wap vide le pi gen, vok pase pou, pou l pa vole ansanm avek gren kloroks, pou l al tobe nan rad. Men sa nou fe, nou vide kloroks la nou boutei dlo, epi nou shekli, nou asyre ke kloroks la bien fon, apre sa souge kek rad ki tache et cetera, se gen tache wapre tire goun fason itilize kloroks la, pase ou pa ka fure tout rad la nan kloroks konsa konsa. e girad me zami ki pa merite klo oks nan etiket la yo di sa kle e pi papa isi yo wache te digo te gon ti digo te kon van 3 pou digoud te gon lot digo te kon van 5 goud pou digo sa kare yo kon itilize digo sa pou ke yo fe e, remet dou le moun fe sezisman yo kon abadigo sa maki yap fose yo kon le van profen sou kon tout pati sa yo net papa isi kopran mbiye Et bien, quand on prend là, vous prenez le check-in, vous le et non seulement ça, vous faites un petit bicarbonate. Aïe, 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 il femme qui ne peut pas laver nous là, papa, ici. Alors, vous avez une façon de laver, parce qu'il faut ranger tête cuvette. C'est tête cuvette là qui est intéressant. Au fin laver la radio, bien lavé. Vous avez qui relève les bateaux, vous avez moun la caillou, façon de laver la

Ou lave rad koule yo ou al ouve yo An denye liye ou pral lave rad blan Ou pral lave rad blan avan Pse rad koule yo ou lave avan Tredembyen <laughs> Pou ki so fe, sa m pral ekspike nou teknik la Lofin lave tout rad koule Ou meteo sech, ou lave rad noy Ou meteo sech Pabliye ou toujou machan seman vek kontapi Ou toujou machan vek ti krem, ti parfum Ti poud, ti glos Pase walo fin lave wala rivye Tande bien, pou blanche fò gen ti kèm pou pasi sou, ti woushou blansh, fò gen ti glos pou pasi nan woushou.

des guidons si ça se met avec une cuvette aluminium ou à laver faut assurer que le machin se met avec paille de fer le fin laver pour bien foubiller fou, la cuvette là peuple haïtien bien fou, bil faire clean et puis quand il y a là pour ranger et non seulement la tout propre et la tête la cuvette belle et bien quand il y a là le fin laver à blanc c'est une tâche on va faire un petit clorox léger ou ba ou clorox léger et puis après ça ou toujours ma chanson avec des vet. un gros vet, un petit vet. Eh bien quand il y a là, les cassés tout rad couleur yo et pour ranger yo, gros lèvres, yo, gros draps, gros façon yo, gros pantalon gros façon ranger yo. Si rad petit si rad petit moun ou mettez yo dans fond vet là. Gros len yo fait au fait sec, faut qu'on range les maman. <laughs> ah, ou fait au fait sec ici. haïtien. Yes, ou vire yo dans toute qui vet là. Et puis, quand il y a là, dans la bouche qui être là, il n'y a mettre rad blanc, il y a un lait. Tapis ou des vignes, il a pas de mettre le sèche en bas. Il façons une pour ranger le tout, pour enlever le papy, le loup passer en bas. Il faut une technique pour ranger, d'accord Ou couvrir le qui sèche, parce que c'est blanc rat blanc. Le rad blanc ne sèche jamais. Le Rad blanc ne sèche dans la rivière. Il faut me faire tête qui est là. Eh bien, quand il y a là... Kwa se se bien eme, wap rese yo nan rivyer, lot kivet -e, ou ge, entade bi, ou met emi stolin, epi gonjan pou fe di goa. Ou pa si pose fe di goa fonse fonse, tro pwes wap gado wad la blan epi le blan nan moun. Gonjan pou bay di goa, pou wad la bel, pou wad la enfom. E se la wap bay dezem sa avou an raple ou mette tibika bonat pou ka biye la virad la, ay, ay fèm ap eksplike nou la. E biye koun ya la, lek ou fin rese dra yo, ou fè ou fon kouon, ade bie, ou fè ou fon kouon nan tek kivet la wangajel, e biye tiki vet la wangajel, ou mette le chita nan mitan. Ti rad ki pipi ti yo, tak ou si ou te pote kilot, ou ta lave kilot, ou mete yo nan mi tan, ou mete yo nan kivet la nan mi tan. Ebi kounya la, resti mayo, chemise set, slip, bokset, etc. Baye blan pe pa isi, ou range yo anle. Ebi anle tet kivet la nan net, bon timi wa, eh, lor fin makiye, lor fin fet touta founet, epi ou mete. Ebi kounya la, le wap sot nan dlo wa, lor sot lave. Ebi eh, kounya la, le wap sot nan dlo wa, lor sot lave. Ebi kounya la, le wap sot nan dlo wa, lor sot lave. epi goun tibouk si he <laughs> he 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 hei maman m soufere le ou tibouk si goun tibouk si ki pou ap bo koze ki ve tout nan tetou wap pran koze wap de, fok alage dekidon de fok alage dekidon pou kou demwazen wap pran koze wap pase de san mi sa ka iti mi a iti mi sonje ya mre men ala men chèr compatriot jou de jò di ya le jèn yo pa koun ne sa yo pa koun lave tout Ha? Yo pa kon lave, yo pa kon ne avon foun pantalon nan glos, se pou fouye tout poch la. To po vire poch la, fò kras soti nan poch la, basse mèm kon ne mèm mèm, lèk yo a lave, lo vi nan sanmakad lagoun, jèl ap gade kwen poch radio pou lwes kote tout ne poch yo pou retire kras, basse defro kon wap fouye bay nan... Chemise, chemise, chemise chemise la, mouye, krasnoua, poche, la, poche chemise si tout chemise blanc chemise crème l'offine lave avec chemise là elle mouillée ou regarde un paquet de crasse noire dans coin poche là ça veut dire là ou pas tourner poche chemise là l'envers pour retirer tes crasse noire des des fois c'est petit paille petit paille pistache qui qui quand poche approche on pas virer l'envers pour retirer ah mon cher ou prend ou prend cause. et pour besoin demoiselles tantôt attendez oh ils viennent demander pour rien à faire causez qu'on est dans la cour la cage et puis madame madem, mademoiselles et messieurs donc ça yo Ha? Sa ou manke m Defo al nan dlo a se plezi ou al pren Eske jounen jodi am kal fel Nou pa kapab Sa ou manke nou Nou pa kapab Gan pil moun ki la akaba live la Se bod lo te joun mari ou se bod lo te joun menaj ou Ou pa simbi non pou sa Men se pandon tal lave Se pandon tal nan dlo Se pandon tal pren plezi ou Se bel feeling ou Lo al nan dlo ap tire gè Ne bou le ou ge pou fe jounen Gan moun ka vin pou akout fret Awi chine Ou pra filin ou pedi la dan. E sa te gen vi. Fok vi sa toune, mwen sa ou man kem. Mè chè akou patriyot, chay sot sou tèt, li tombe sou zepol. Ou konen fòm e banouti istwa. Ou pasè sa ekstremèman important pou mwen fè ti rafrechi mè mwa sa. Ou konen se fok sa ou re toune ankon an peyi da iti. E bè kitè mè eksplike ou. Oh, oh. Gè yo gout mounwi, ki mè ton ode, kitè mdou, ki esyo e. Se impotant pou konen, nou ta de moun yo rele, ta le wè, Union des Forces Progressistes Haitiennes, UFPHA, UFA, you understand. Yo fè konen ke, ge blizè moun ki fè proposisyon nan peyi ya, ou ge kolej prezidansyel nef mab, ou ge kolej prezidansyel toa mab, il y a gens qui fait proposition tout la ça m'a avec diverses autres propositions qui font. Eh bien eux même qui chita ko yo nan mi balai je crois. dans les bons bien garder là pour nous faire un mélange non même et bien mesdames, mademoiselles et messieurs yo a ah, yo organiser un sondage oh, bon on qui côté bon femme moi qui côté notre là oui mi balai il fait mi balai y qui te sept. Avril 2024. La rose, pas bon, ça, non, monsieur? La rose, garçon! Pourquoi? Bon <laughs> son pas bon, oui, garçon? <laughs> ou pas bon, c'est ufa! fa bon, c'est ça. Maintenant, la rose, ou la rose, vin bon bonne Eh bien, mes chers compatriotes, yo arrivé, organise. comme on est capable de dire ça, une élection, c'est pas une élection, non? yo font sondage, voilà le mot. Yo fè yon sondaj, e pwi nan sondaj sa, yo pral jwen, ki es ki genyen plis fos nan peyi da iti, ki es populasyon plis ap sipote, nan tout proposisyon sa yo, pou vin pran tet peyi. Atande bien, avon sonde. Kolej prezidentiyel nef mab, kolej prezidentiyel toa mab, la koukassasyon avèk divers lot, Ebyen nan sondaj sa yo fepe pa isi tan den biye, yo rive realize ke 64% nan populasyon an nan diferans sekte yo repon se nan la kou kassasyon pou nan ale pou njwe nan prezident met nan tet peyi da iti. Bon, konkou a fet mba vote, la ozge le pa vote tou. La ozge, sou mba vote. Hein? Ou pa patisipe, patisipe nan sondaj la mba. Gè <laughs> la kou kassansyon? <laughs> hey! Woy! Hey, woy, hey, woy, hey, woy! Hey. Kè be mbapa? Moun yo 64% nan popilasyon nan divers sektese nan la kou kassansyon yo prale. Gè le? Gè le moun yo se seman vek selman magistra, avokay ou fè sondaj la imposib. Pase mpa patisipe e. Si la ose te patisipe, si ou man l tap dim, pase mwen yo dim, not la fete, mm? sondaj la fete depi miyo bale, 7 avril 2021. La ose, non, non, non chou chou, pa ka fem sa, non, fòm kon, <laughs> ma pa travò, fòm kon, fòm kon ki kote sondaj la te fete, pase mwen pa patisipe nan sondaj la. Oh oh, 64%, kote moun sa yoy yo, man nan ma ou, Et là, c'est pas Haïti, il fait. Parce que pour chamboua ici, après les vives il y a phénomène. Pourquoi chamboua bagaye comme ça? C'est la première fois que ici, après les vivre, vivre monde comme ça. Pourquoi chamboua ici, comme ça? Quel que soit le côté passé. Et puis, mes kounya la couille de chante chanton côté. Gang pour parler national. Et puis, mes kounya l'équipe a fait. Sondage, il dit 64% de la population. Bon, pas qu'on la population. Parce que y a plusieurs populations. Il y a des populations la Cour des comptes, les populations, Collège présidentiel, population populations, Philippe, a plusieurs populations dans le pays d'Haïti. Bon, je ne sais pas qui population yu a, a parlé, en tout cas, on a quitté ça pour ne pas faire ça. Mesdames, mademoiselles et messieurs, eh bien, je souhaité souhaite la bienvenue Haïti, pays spécial. Les causes sont beaucoup, moins vous regardez à regarder cette vidéo. Oui, c'est la police nationale qui a monté film. Oui, à vous là. Ou di chen pata fonsi bo pou li. Sel nan peyi da iti wap wabay kon sa. Ou e. Blak ou blak e wap fe sa. Pou mwet ton fè ya kom se sa wadi nan videyo. Se pou ti chen te bol pou l'kite. A fe ti chen pa bol bon di. Bo an non ti. Ah, i va bol. Ay, ah, sa m kon e. Mem si sa pa imposib nan, nan lot peyi. Le lot chef yowap fonsi. Mem kon e nan peyi da iti. Ba nou la polis. Ha, ha, ha. En ce qui te mort dans bouche-pote. Là, il faut faire tout ça. Vous comprenez C'est mon Mais Mes définition foulaï, je ne les fais ici. Uh, Mes cinq définitions foulaï, regardez bien. Oui, mon mouton est bravo. Là, on pensait son bagaille sérieux. Putain, c'est foulaï. Oui, et puis je même que tout prêt pour frapper. pied dans a quelqu'un bien pour moi. Je presque fait si bon pour la police. Les causés sont beaucoup, oui. Quatre causes, gade de causés, mais c'est gardé. Mm? Suive bien pour vous. A Son lot qui gambé des pieds. Cap assisté ah, Fanjomni. A la tracca pour la vicaïté. L'amdi <laughs> la la ou Haïti, dictature. C'est l'appel des anti-Haïti démocratie, la république des coquins Ou doit penser ces si blagues. Moi, je vous remercie parce que vous avez suivi avec attention. Merci pour fidélité ou avec patience. Moi, je vous remercie parce que c'est lui même qui est capable de protéger bon la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Je vous remercie. Vous vous rendez-vous matin 7h. Bisous, bisous. One love. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra pa pa modje, paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.